Maxime. Wè, Max, sa k pase, man? M wè w ap fui, man. Kòman m ap fui w la? Ou pase la, ou fè tankou w pa wè m rele w, ou fè tankou w pa tande, man. Se yon obligasyon, si m wè w la pou m rele w? Bon, li pa yon obligasyon, men fò n met bagay yo klè, man. M vle ke ce soit clair, gardez vos distances, man. Fòk nou met bagay yo klè, man. Yon fwa pou tout, fòk nou met bagay yo klè. Men kisa k pral klè jodi a la? Oh, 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 chérie. Pase m t ap pase machann nan, wi. Ça va, et toi? Ça va. Wi. Bèl ou manman? Ah, mèsi chérie. Sòti mwen, sòti w ap vin avè m? Wi, wi, m ap vin avè w. Sonje bagay legliz la m te di w. Ki bagay legliz sa? Oh, ou vini wi. Mwen menm. M santi m byen dans le monde la la. Bon, men m tane m kouri agoch adwat lan, m tane m bezwen jwenn yon bèl ti gason la, epi yo di m se nan legliz m pral jwenn li. Kounye a la m pral chache. Nan legliz w ap prale? Oh. Mwen m pa kapab nan bagay legliz la, paske non sèlman lè w antre nan legliz la, pastè, ni fidèl, tout ap gade w yon move jan, ap gade w kòman w abiye, kòman w pa abiye. M pa sèvi nan stil bagay sa yo mwen. Mwen bon nan lemond la la o. M kore. Men m pral chache, m pral gade paske m tane la, pa gen anyen de serye nan lari an. Sa w pral chache? Kòl sa. W ap jwenn nan lemond machè. O, w ap jwenn konbyen pou gen pou w la. W ap jwenn monchè. Ah, gade wè, m ap ba w nouvèl. W ap ban m nouvèl, en? M la swete. E pou kont ou pral legliz la? Men m pral avèk yon lòt sè. Ah, m bliye, se nèg ou pral chache. Se vre, m bliye, m bliye. Antouka, bòn chans legliz la. M ta swete pastè fidèl yo pran swen w. Oh, Hey, bon comment tu vas bagay. toi? Sa w kite pou mwen la a? Ha, pitit mwen, m kite yon bagay pou ou la. Ay, ay, ay. Bon bagay. Bon bagay, gade dèyè a. Gen tout nasyon nan men w la. Ay, ay, ay. Sa move? Tèt chaje. Ah, relax. Ah, men ok, m ap pa kite non, gon kliyan avè m nan machin nan la, donk. Kliyan? Hein? M ap ba w zen. Antouka. Zanmi. Bonjour mes sœurs, comment allez-vous? Frère Joël. Frère Joël. Content de vous voir. Oui, nous autres aussi. En pleine forme? Oui. Oui, ça va. On se voit tantôt? Bien sûr. À bientôt. Jwèt pou ou. Ah, ah, pou mwen. Ou tou jwenn yon afè legliz la. Jan w te di w bezwen mari. E yon fanm yo vin chache legliz la, wi. E pa sa m t ap pran, non. Ou wè jan l sanble w? Ah, li byen sanble w, monchè. Ah, monchè. Ah. Oh, Elda, m manke pa rekonèt li non. A pa se pastè an? Toujours fidèle au rendez-vous. Et ponctuel comme le seul. Je n'ai jamais vu quelqu'un aussi spirituel que lui. Qu'est-ce qu'elle est chanceuse, madame pasteur, de tomber sur le gros lot. Ou mèt di sa fò, pitit. Elle a un homme que toutes les femmes voudraient avoir. Un homme complet. Et pourtant, yo di manmzèl genlè pa twò katolik, non? Bonjour mesdames. Bonjour, Bonjour, Pass. Comment allez-vous? Ça va, sœur Solange. À tantôt alors. Bien sûr. À tout à l'heure. Bonne journée. Antouka, ann antre non. N a fin pale anndan. Ok. Oui, allô, bonjour. Je voulais parler à Madame Karine, s'il vous plaît. Bien, dites-lui, c'est l'agent qui a passé l'entrevue la semaine dernière. Merci. Bien-aimés dans le Seigneur, que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous. Amen. Aujourd'hui, Dieu nous livre un message tiré du livre de Marc 12, verset 33. Le Seigneur a dit, aime ton prochain comme toi-même. Amen. Mais nous sommes une large majorité à mal aimer notre prochain. Parce que nous ne prenons pas le temps de nous aimer, frères et sœurs. Amen. Chers bien-aimés, il faut bien prendre le temps de vous aimer, de vous respecter et d'apprendre à vous améliorer constamment. Ayez confiance en Dieu qui a fait de vous ce que vous êtes aujourd'hui. Amen. S'accepter, c'est la première sincérité. Aimer, c'est la première loi. Apprendre à être simple, c'est la première science. Pour répéter l'autre. Bien-aimé dans le Seigneur, on ne peut pas donner ce qu'on n'a pas. Amen. Ou pa ka renmen pwochen w si w pa renmen tèt ou, frères et sœurs. Ou pa ka respekte pwochen w si w pa respekte tèt ou. Frères et sœurs, fòk ou aprann renmen tèt ou. Fòk nou aprann valorize tèt nou. Se konsa ke tout valè sa yo ap ka byen rejayi nan sosyete n ap viv la. Amen. Béni soit l'Éternel. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Amen. Que Dieu vous bénisse. Le numéro 4, YMCA 4567, Hochelaga, pas Marc. Rue d'Artagnan. Oh, ou son pase lè bòn manyè a. Menm pa yon ti bonswa menm cheri. Nan ki bòn manyè m te avè w, mesye? Cheri, m konnen pou sa w move a. Se pa t fòt mwen. Ok? M te di w m ap vin lakay ou, m te gen yon ti kontretan k fè m pa t ka vini. Ou panse m te kwè w tou? Men se pa fòt mwen cheri. Men fwa sa a, m ap vini. Te pa oblije. Cheri, cheri, wè fwa sa a, mwen jire sou tèt sèl pitit fi m genyen an, m ap vini. Epi poukisa tout jimnastik sa yo? Cheri, m an fot, ok? M ap vin lakay ou pou padone m. Dakò mon amour? Ou pa depoze m la wi. Menm pa yon ti souri menm. Oui, allô? Allô? Cela m'étonne que tu puisses te rappeler mon numéro. Non. Je ne suis pas comme toi, mon cher. De toute façon, m pa t konnen non m te gen yon ènmi. Tu ne saurais prétendre que tu as un ami non plus. Maxime, ki enteresan sa, hein, ki pran w la? On sèl fwa gen yon erè k fèt, epi ou pa janm bliye. Antonia, je ne veux rien savoir de toi. Tu sais très bien, dans tout ce que tu me dis là, il n'y a rien de crédible. Se on chyen anraje w ye, donk se pou al jwenn yon chyen anraje parèy ou. M di w sa deja, m se yon nèg ki twò klasik pou ou. Bon Maxime, depi tout tan sa a nou gen ansanm nan, pa di m ou gentan bliye tout bon moman nou pase yo, hein? Konbyen fwa pou m sipliye w pou kalòt lan m te fè w la dènyèman? Kòman? Ou pa konn padone? M aprann padone wi. Lè w al jwenn yon nèg menm jan avè w k ap wonfle w maten, midi e swa, lè sa m aprann padone w. Ah bon? Se sa w ta swete? Epi w deranje m la, m trè okipe, ok? Ale. Kijan w ye? Ou pa abitye vin lè sa? E pa m fè vit paske gen moun k ap vini. Sa w gen pou mwen la? De sa yo. Ban mwen sa, ban mwen sa. Oh! Oh, se sa mari m lan pa vle fè avè m lan wi. Oh! Bonjour. Ah, ça va? Mais ça va très bien. Se yon bon tit, hein? De quoi parlez-vous? De sa w ap kache la? M p ap kache anyen. Ah, e li poko majè? Ah. Gade chanj lan, m ale oke? Ebyen m ale, m pral pran yon taksi. Fò m ale. Non, pa lapèn. M se chofè taksi. Se chofè l ye, m mèt al avè l? Ou mèt al avè l. Eben allons-y. Bonjour madame, mon nom c'est Ambroise. Et moi Solange Pierre-Louis Bellegarde. Ah, c'est long, hein, comme nom. Long. Solange Pierre-Louis est mon nom et Bellegarde est le nom de mon mari. Une femme mariée qui a peur qu'on voit sa magazine 3X. Pourtant, c'est très important dans la vie d'un couple, hein. Je ne suis pas n'importe quelle femme, vous savez. Je suis la femme d'un pasteur. Ne me dites pas que le pasteur ne sait pas peser. Enfin, n'est pas au courant que vous achetez ces magazines-là. C'est une initiative personnelle. Comment ça, personnel? Je ne peux en dire plus. Mais je peux toutefois vous laisser ma carte. Comme ça, la prochaine fois, vous m'appellerez et je vous déposerai directement au sex shop. C'est très gentil de votre part. Vous n'avez qu'à me déposer ici. Cela fait combien? C'est 15 dollars. 15 dollars? Oui. Voilà. Vous pouvez garder la monnaie. Ah, c'est gentil, hein? Donc, juste après la lumière, d'accord? Oui. Je vous remercie. Merci beaucoup. Bienvenue. Au revoir. Au revoir. Mary, m ap pase la, ou fè kòmsi ou pa wè m fè yon koudèy la menm. Fè kòmsi ou pa wè m. Bagay yo tèlman bon nan men m, m pa la pran w vre non. E m ap rele w, m pral fè yon lòt bras la. M ap rele w. Wi, oke, babay. Sa k pase menm? Se pa m jan yo menm. Enben bon, ou konnen. Depi lè m. Monchè, ban m di w, sa w te ban m fè a. Bon bagay. Ba yo mache? Mache serans. M pa janm wè w. Ou pa janm tcheke m. Men m wè w tou, m pa janm wè w. E pa ou pa konnen la m rete? W ap brase byen men m ap brase tou, m te chita m ap ret tann ou la. Kòman ba yo ye menm? Ah bon bagay. Tann non. Tout bagay ou ban m yo, ou ban m konsèy, ti bagay sa, tout mache trè byen. Ou pote yon bagay mwen? Ou pote yon bagay mwen? Piske w mande m, m ap ba w yon bagay, men e pa konsa non m t ap ba w bagay la. Kòm ou mande m, m ap ba w. Ou konnen m pa gen pwoblèm, ou konnen m pa gen pwoblèm. Ou konnen w mistik? Mistik ou menm. Bagay yo tèlman mache, dèfwa m ap reflechi, m di ke fòk mwen di w sa. Men mwen menm m ta aranje m mwen fè yon ti bagay. Sa k pase menm? Oh, ou trè mistik. M gen dwa gen yon talan, m gen dwa gen yon talan m pa konnen sa k ap pase. Ah, enben. Ba yo mache. Ba yo mache trè byen. Sa m wè kò, sa m wè ti kò anfòm konsa menm? Sa w wè nan fòm mwen? Sa k ap pase w la? Men, m poukisa w wè nan fòm mwen? Avan yè m wè yon moun nan yon ti Mercedes. E te ou wi. E te mwen menm menm wi. Ebyen menm menm menm. Ah ou ba yo bon nan menw wi monchè. Ou ba yo bon. Sa moute konsa. Wi ba yo bon nan menm. An ou menm ou bezwen yo pa bon nan menm. Merd. Sa kap pase w la? Ou toujou wè nan fòm moun nou menm. Ah ba yo bon nan menw bebe. E poukwa pa? Bebe. Yo pa vin anmède m, pa vin anmède m. De bagay m pa gen la, pa vin anmède m la. Pa tou chita nan yon televizyon men. Chak sa men. Yo men m gen nouvèl pou ou men. Nouvèl, ou menm gen nouvèl pou moun ou menm? Yo, yo, yo. Pa vin anmède m la papa. Non men. Kisa, sa k genyen? Yo, se ou konn kiyès sot wè la men. Wi. Ti fanm ki te konn vin la men. Ti dam. Pa ti bagay, ti bagay zèl. Non monchè sa se, sa depi lè l rantre la nan frijidè a l ale a men. Monchè ti dam ki te konn vin la men. Kasi! Ti Kasi men. Oh, oh, m wè kiyès m wè. Yo pa kè fanm sa vin tèlman, yo men, fanm sa vin tèlman anfòm men. Anfòm, yo konsa anfòm. Gade fanm sa pase la men. Fanm sa, men ou sonje m t ap di w dènyèman m te wè l nan Mercedes men. Oh, yo, nonm nan pase la menm, menm gade l pa gade la non patnè. Menm gade l pa gade non menm. Moun sa pa sou mwen. Yo, yo, relax. Ou sonje m te Mexico, m te di w m te wè l nan Mercedes dènyeman menn. Wi, an pale ba, men e pou li l ye? Pou li, papa. Yo, ou konnen m te konn ap, ou sonje ti patnè, lè m te konn ap ba l konsèy la ba sa yo. Ya menn, ti patnè ki t ap mouri pou li a menn. Yo, ou konnen, fanm nan menn, bon m di w fanm nan tèlman vin ap mennen patnè, fanm nan tcheke avè m patnè. Pepe, non fanm nan tcheke avè m, gade pou wè, chèk pou wè, chèk pou wè. Pou tèt la sèlman. Oh, oh, oh. Kòman man? Ou gade la sou bon braso. Yo menn, fanm nan tcheke avè m patnè. Bon braso. Oh yeah menn. Gade tcheke, tcheke sa patnè, tcheke sa patnè. Yo, fanm nan di m konsa menn. Ba yo tèlman ap mache pou li, li di m genlè mistik menm. Mistik? Ah! Ah, m te di w ou se yon nèg mistik avèk vye chapo sa nan tèt ou a nan lari a, tout lawonn avèk vye chapo sa. M te di w sa, ou se yon nèg mistik. Yo menn, relax, relax. Yo, sa n ap fè menn? N ap ouvri yon peristil menn. Peristil? Yo! Non monchè, wè, Pepe! Bon, m gade sa, m pa nan bagay sa menm menm pa. M konnen w pa renmen sa. Peristil sa, gen bagay mouri ladann, bagay mouchwa wouj, bagay tèt mò. Non monchè, m pa nan bagay sa ditou ditou papa. Jamè non frè, jamè m pa nan bagay sa papa, jamè, jamè m pa nan bagay peristil la menm menm menm. Fanm nan menm di menn l ap ban m kliyan monchè. Fanm nan di l ap ban m yon pakèt fanm, l ap ban m yon pakèt fanm moun ou. Kisa? Alhamdoulilah. Anpil fanm. Li wi. W ap on si mwen m ap ongan. Fanm yo e pou ou, m ap ba w fanm yo. Mwen m lajan yo. Jous ou bat kat sèlman Pepe. E 37 dola 75 wi menn. 37 dola, w ap pale de kòb. Pou fè travay la e 500 dola ameriken US wi. 500? Ou pa byen pè menn, m ap tcheke avè w depi w bezwen sòti menn. E kisa? Fò n kòmanse mete nou o boulo menn. Ou mèt met bagay sa a kote. Ki bagay sa w ap monchè, mwen menm m premye m ap pèdi papa. Yo relax. Ou fè m pèdi m ap gen gwo pwoblèm avè w la. Kòmanse netwaye sousòl la. Ou konnen w wè ki gwo bwat la menn anba sousòl la. Fò n al kòmanse netwaye yo menn. Fò n kòmanse netwaye. Depase la nou menm. Travay nou monchè. A konsa gon razè, gon bèl razè nan E lajan m pral fè bebe. Ann ale menn. Bon monchè m kòmanse al brase bagay, brase bagay yo. Kòmanse netwaye sousòl la bebe. Gen kèk bagay nan chanm nan la m pral pran yo monchè. Oh bebe. Lajan fèt piti. Adye. Mwen gen de moun k ap vin wè sa m a ba yo. Oh. Mwen gen de moun k ap vin wè sa m a ba yo. Mwen gon ti bèf labatwa m a tiye l pou yo. Oh. Sa gen la brother? M pa wè si ou menm la non. Sa gen menm papa? Non men nèg la menm. Nèg pa wè nèg menm menm. Ben n ap brase lari a. Se m pa wè w menm, bagay ap byen woule nan men w patnè. Pa gen chwa non. Dakò avè w wi men. M pral genlè menm jan avè w wi. Pa gen chwa non. Men bon bèl souri sou lèv ou la tou menm. M kontan menn, madanm mwen resi pral vini menn. Oh! Ah! Li pral vini. Imigrasyon voye tout. Sa k t ap regle la? Imigrasyon voye tout papye m pou mwen, tout bagay mwen set up kounya, e jou m ap veye menn. M ap soufri lontan menn. Men sa parèt sou vizaj ou monchè. Ooh brother, m kontan anpil menn. Sa k pase se yon ti fanm Pòtoprens? Monchè w genlè rayi m menn. Pòtoprens? Mwen m pa la vòlè sa yo monchè. Medam sa yo koupèt pòch yo ye wi menn. Ou konprann? Ti grenn sa son ti grenn m al chèche jous andeyò wi menn. Andeyò m al fouye m al jwenn ti piti sa menn. Bon li pa li pa menm konn Pòtoprens menm menn. Se tan l ap vin isit la l al pase Pòtoprens. Li pa menm konn Pòtoprens se pandan l ap vin la l pral pile tè Pòtoprens lan menn. M di w son ti egare Bondye te sere pou mwen. Yon ti egare konsa mwen m t ap chèche. Ah men fanm sa ou p ap gen pwoblèm avèk isit non apa. M p ap gen ou pa wè tèt mwen fin chòv menn. Ou pa ret cheve vre non. M pa ret cheve menn fanm yo fin kale tèt mwen Pòtoprens kou Monreyal. Kounye a menn se andeyò m voye kò m menn. Bondye k fè l ap vini m kontan menn. Dayè se bourik li konn monte andeyò menn. Dòmi avèk men nan fant janm nan sa fini pou bò isit. Dat nèg ap bat fredi la brother. Ah men m kontan anpil men, m kontan anpil Bondye delivre m m fè 17 siy dekwa lè m wè bagay sa rive men. M kontan pou ou tou papa. M kontan anpil men, m kontan anpil men. Epi se yon bon timoun li ye ankò men. Yeah men. Men kote w ap bay la papa? Se nan rivyè dè preri a m pral la wi men, lage m non men. Pa di m se. Ah non monchè, ah sa pa serye monchè. Ah pa nou bagay konsa monchè. Yeah men. Wi, alo? Alo? Se Antonia. Oh, Jezi, Mari Jozèf. Nan ki m pran la a? Nonm sa genlè pa konprann lè yon nèg di li bezwen yon brek. Men Max, ou ta ban m yon ti chans pou m di w sa m gen pou m di w lan. Sa pa enterese m ditou, Antonia. Ou genlè pa konprann kreyòl. Pa rele m, pa ekri m sou entènèt, pa voye nouvèl ban mwen. Epitou, pa itilize nimewo konfidansyèl pou rele m. Dayè m pral bloke nimewo telefòn ou an sou selilè m nan. Oke? M di w pou pa ta ou pa tande m blese. Papa. Sa ki genyen? M pote yon moun pou ou la wi. Ou fè bagay pou li. Fè l antre non. Fè l antre. Kote l? O o. Antre non. Sa ki pase? Bonjou mesye. E kò a? N ap boule wi. Ou wè figi a fre papa. Ou konnen. N ap fè efò. Men chita non. Sa ki mennen w isi menm? Yo di m ou gen solisyon a tout pwoblèm, m vin chèche solisyon. Ebyen gason sou non menm. Sa w vle m fè pou ou menm? Kòman m ka ede w? M pral marye avèk yon dam an Ayiti. M ta renmen konnen èske dam sa se yon dam de konfyans ke l ye? Èske se yon moun seryez li ye? Epi w konnen. Paske l pa gon lòt nèg dèyè a tou. Ta renmen m fè yon gate pou ou. M pa kon kat pou ou. Egzakteman. Ok. Okoubada. Osi! Kote kat la non? Men pou m bat kat la pou ou, fò w ta depoze 37 dola epi yon 30, 30 sentim dèyè li. Pa gen pwoblèm. Depoze l la. Gade non osi! Vin a kat la. Di yo pou pa ta gri, ou pa tande m blese. Men balèn nan. Men balèn nan. Rele sou kò nou monchè. Ou pa ta gri, ou pa tande m blese. Bon, kounye a la gen yon lòt ti pwoblèm wi. Pou m fè travay la pou ou, e pa solisyon nou chache? Solisyon. Fò w ta depoze yon 300 dola ankò wi, pou m fè travay la pou ou. Mete, rele sou kò nou monchè. Pitit gason m. Solisyon w bezwen? Ou pa ou pa koupe kat la. Fò w ta eksplike m bagay yo, kòman ou te fè rankont lan? Papa, se pandan m t al ann Ayiti, m t al nan yon legliz pwotestan ansanm avèk sè m nan, m rankontre ti anj lan. Men lè m di w sa, ti pitit la tèlman bèl, tèlman jantiy, li respektyez. Fè ke mwen m ta renmen fè vi m ak ti pitit sa. Men m gon sèl pwoblèm ak ti pitit la. M twouve l twò jèn pa rapò a mwen menm. Donk m ta renmen w wè pou mwen, èske se yon bagay ki ka ale lwen? Ou wè sa? A! Ou wè tout sa w sot di yo, m te gentan wè yo deja. M ka ba w tout tou. Ou vle m ba w tout? M ta renmen sa. M ba w tout. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ou mèt ale wi. Mèt ale? A. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm menm. M konte sou ou. Mèsi anpil papa. Pa gen pwoblèm. Mèsi. Mèt ale. Di yo pou w pa ta gri, ou pa tande m blese. Chers bien-aimés dans le Seigneur, Que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous. Amen. Aujourd'hui représente un jour très important pour notre temple. C'est l'occasion de vous présenter un projet qui vous tient tous à cœur. Amen. C'est un rêve que nous caressons depuis fort longtemps, frères et sœurs. Il s'agit, frères et sœurs, de la construction d'une nouvelle église. Amen. Èske se pa nòmal ke tanp n ap sèvi Bondye a sipoze bèl? Amen. Nan Sòm 150, il est écrit, Chantez, dansez, frappez cymbales, roulez tambour pou nou ka louwe Letènèl. Èske se pa vre ke nou bezwen plis despas? Èske se pa vre ke tanp n ap sèvi Lesenyè a fò l pi bèl? M depoze pwojè a nan ministè dè kilt. Gras a tout priyè n ap fè yo, pwojè a trè byen apresye, trè byen akeyi. Men, pou nou ka vanse nan pwojè sa, frè e sè, n ap bezwen 20 pousan patisipasyon kominote a. Apati di moman ke nou gen patisipasyon kominotè a la, se jis yon fòmalite l ap ye, frè e sè. Kounye a, frè e sè, bal la, li lan pye nou. Sa jan w bwè konsa la papa? Monchè, yon kafe m ap pran la wi menn. Kafe k ap fè misye trangle konsa menn. Wi papa. Ou ta pran yon ti bagay tou menn. Ba, wi mon lè a la w ap pran sa frè silvouplè. Pi, sa k tonbe? Patnè, kiyès ou konnen k ap rele m san pran souf sèjousi menn? Pa di m se Alicia non. Non, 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 se pa sa. M t ap resi rele anmwey lougawou. Non, non, e pa li menm. Antonia, papa. Oh! Bèje alman sa a? Ah, manmzèl ap fini ak ti rès la. Ah, ou toujou ap ranse, monchè. Monchè, patizan, m gon dout pou ou. Lòt jou, m kwaze ak yon madanm yon pastè nan yon sex shop k ap pran ti magazin 3X li. Ah bon? Wi. Bon, sa pa ta yon pwoblèm. Men manmzèl ap kache bagay la pou m pa wè, menn. Sa w panse de bagay sa, menn? Pastè a konnen? Jisteman, li di m pastè a pa konnen. Bon, si pastè a pa konnen, se yon bagay ki senp, monchè. Se swa ke fanm nan gen yon lòt nèg k ap fè l fè yon seri de eksperyans ke pastè a pa vle fè avè l, oubyen li te yon moun ki pa t konn jwe lè l te jèn fanm, kounye a antanke madan pastè, se pa ditou mond pa l la. Donk l ap montre vrè vizaj li. Kot sa w pa ka konprann la a? Monchè patizan, si sa w di a, dezyèm sa w di a se vre, patnè w manje gra! Ah bon? Bon, e kote di m ou te fini avèk bagay sa yo? Ou t ap konvèti? Monchè bagay konvèti a la, e, m ap konvèti wi men, m ap pran san mwen. Ok, poko lè. M ap pran san m, poko lè monchè. Bon, mèsi papa. N ap gen tan pou n konvèti. Ou deyò a toujou? Nou deyò a toujou. Antouka mwen m kite mond lan pou ou papa. Bon, tande non, e gare patnè w la menn fòk nou ale la wi paske. Ah ok, ou poko janm chanje pne divan yo? Jiska prezan. Ah monchè. Anben ok m ap mennen w kasam. Anben ok. Pa gen danje non nou prale. Ah nou fin bwè kafe a wa. Ou gen rezon tap trangle konsa men kafe a bon. Ah bagay serye. Se konsa lè nèg pa gen fanm yo fè bon kafe. Kolangèt ann ale papa. Ann ale menn ann ale ann ale. Bonjou. Bonjou. Se Sam? Wi. Se Anbwaz. Wi. Wi. Kisa w bezwen? M vin chache kat kawotchou m yo la a. Ok. Zanmi m nan mennen m la, li di m ke ou fè bagay yo a bon pri. Wi, men yo pri an vil. Ok. Wi. Donk m ap pran kat kawotchou 4 sezon. Ou bezwen kat kawotchou? Wi, m ap pran kat grenn. Ok. 4 sezon. E konbyen tan sa pran pou chanje? 5 minit se fèt deja, 5 minit. Ok, paske se bon paske fò m al brase lari a. Ok, pase machin nan. Ok. Ok. Papa, kote yon bèl ti demwazèl pou ou la. Fè l antre non. Oh oh. Sa ki genyen menm? Pwoblèm. Oh oh. Chita non. Sa ki pase menm? Sa k ap pase nan kay la? Woy. Ah. Depi kèlke tan, li sòti granm maten, pou l antre byen ta. Lè l resi antre an menm, manje an e poubèl ki resevwa l. Ata bagay ki rele kabann nan menm, depi l monte, depi l wè sa l wonfle. M pa bezwen di w. Ou gen pwoblèm. Ou ta renmen m bat yon 4 pou ou. Ou pa gen okenn aksyon nan kay lan la. Bon, pou m bat 4 la pou ou, omwen fò w ta depoze 37 dola 75 sou. Mwen di ogou o, yo di ap sonnen pwen mwen. Jou m an kòlè, an, anyen yo pa ka fè mwen. Vin pran kòb la non! Ou pa pran chèk? Ah, madanm, m pa pran, nou pa nan chèk isi a. Ou konnen lwa nou yo, yo pa konn ekri. Ah, yo p ap ka siyen chèk la. Poukisa ou nan ou vin a chèk la? Ah. Cash. Ou gen chanj? Nou pa gen chanj isi a. Depoze kòb la non madanm. Depoze kòb la. Tou renmen lajan. Diogo o! Eksplike nou sa k ap pase pitit mwen. Eksplike m. Bon, eksplike m ba w an detay. Diogo o! Yo di. Yon telefòn k ap sonnen. Pi, ou pa janm gen tan. M pa viv. He! Koupe kat la. Koupe. Ou byen koupe? M byen koupe. An tifi konn koupe kat li papa. M di yo gou o, yo di y ap sonnen pwen mwen. O o! A! Gen pwoblèm. E! Ou wè tout sa w sot eksplike m yo la a? M te gentan wè yo. M te gentan wè sa. Ou gen pwoblèm. Bon! Pou m ba w solisyon an, fò w ta depoze yon lòt kòb ankò. Fò w ta depoze omwen 500 dola. US. Vin pran kòb la ou menm, vin pran kòb la. Depoze kòb la. Sa l ye la? Ou bezwen solisyon, hein? Wi. Konsa tèt mwen ta pi klè. Ou santi w anfòm pou m ba w solisyon sa? M ta renmen sa, e pou sa m vini. Hay! Mwen di yo gou, yo di ap sonnen pou mwen. Humm ou tounen lè mwen gon lè anyen yo pa ka humm. Ou di yo gou, yo di yo sa. Ay! Out! Yo di y ap sonnen pwen mwen, jou m an kòlè, anyen yo pa ka fè mwen. Wi. Men sa piti, men goute. M di yo gou o, yo di y ap sonnen pwen. M di yo gou o, yo di y ap sonnen pwen mwen. Ou bezwen solisyon? Se pou sa m vini. Èske w gon zanmi w, en? Pa di m avè l. E! Non, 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 non. Ou pa bezwen enkyete w. M ap fè w kenbe l. Ou prè pou m ba w solisyon an? M ta renmen sa. Ay! Avanse m ba w solisyon an, pitit mwen. E! Yon gou an, yon dyab sou mwen. Ok. Ah. Ou bay pwoblèm. Ou wè talè wi. Humm nou men talè. Djangou oh. Gade non. Pa bliye selilè a non. M pap bliye. Ou konnen fò lwa yo kominike? Wi. Ou mèt ale. Ou mèt ale wi. Djangou oh yo di ap sonnen pwen mwen. Jou m an kòlè anyen yo pa ka fè mwen. Cheri, mwen m bezwen konnen èske w konn twonpe m ou pa. Cheri, m di w m pa t konn twonpe w, m di w sa deja. Tout zanmi m yo ap fawouche m, yo di m gad jan tèt mwen fin chòv tèlman m pran zoklo nan men fanm. M bezwen konnen èske w konn twonpe m. Men cheri, mwen m pa ba w zoklo, cheri. Men m pa konn, ban m di w, lè n t ap renmen m te mande w yon prèv damou. Sa w te fè, w te fè yon ti bo pou mwen. Kounye a m mande w yon sèl prèv. Men w konnen m renmen w. M konnen w renmen m, men kounye a w pral jis ban m yon prèv. Men ki prèv ou vle pou m ba ou? Ou pral antre nan pòt sa a. Ou wè, si pòt la ouvè, sèke w konn twonpe m. E si l pa ouvè, sèke w pa konn twonpe m. Men cheri, men m pa wè poukisa n oblije fè tout bagay sa yo. Men w ap jis fè sa pou ban m yon prèv ke m konnen w renmen m vrèman. Bon cheri, ou wè m pral pwouve w ke m pa t konn twonpe w. Bon se sa, al pwouve m. Se sa m bezwen wè la kounye a. Oh! Cheri, ou pa manyen pòt la? Sa ki rive la? se pa ou ki ouvri pòt la? Pa gen anyen ou ka di m kounye a pou m kwè w. Menteuse. Men cheri, se mwen menm m pa t konn kijan pou m te di w sa. E twa fwa sèlman wi. Twa fwa sèlman? Sèlman twa fwa. Gad figi rizèz la non, vagabòn. Sa pou pa t al fout rèd a papa w. Lanmerd. Lè mwen te wè w, mwen te panse ke w s on fanm ti rivyè. Lè mwen te wè w, mwen te panse ke w s on fanm ti twou. E poutan non, ou s on fanm lavale Jakmèl, mwen se nèg gran bwa. Se nèg gran bwa e m gen gwo vwa. Sa se sè se Dania. Allô? Hey! Comment ça va? Ça va, et toi? Pitit? M pran pou ou. Sa k ap fèt? Ah, ou konnen, pwoblèm. Mwen nan vizit, mwen nan peyi a. Enstale-toi, enstale-toi. Sa k regle? La. Pase m yon sèvis pou w rann mwen la, machè. Ki sèvis? Yon sèvis ke w dwe mwen. Ou chonje? Sonje, m pa bliye bagay sa. Pitit on nèg isit la m bezwen fout deyò. Pa ban mwen. Se chita byen. M konn sa. Jis sa m bezwen, m bezwen pou Aranje w pou fè m kenbe misye. An voulan di, w ap rele misye. Fò w fè atansyon paske misye trè fen. W ap rele misye, w ap di misye konsa, ke w te konnen l. M pa konn sa w pral di l. Men tout sa m konnen, jan ke l pral pale avè w, men m ap fò m la, jan m pral sou li an, konprann, l ap vin sispèk bagay sa yo. Epi konsa tou m ap tou konnen si l gen yon lòt fanm, m ap tou flanke l deyò. Ah, pitit piga w mete m nan zen non. Ah machè, ki zen m pral mete w la? Paske m konnen nou, lè nou damou konsa, kou nou rekonsilye a nèg nou, tanpri. Ah, ah, nan ki zen m te ye? Sa m di w konsa ke gen yon ti nèf m bezwen antre la pou m fout sa deyò. Ou pa konprann? Mwen m pa gen pwoblèm. Ou mèt konte sou mwen. Jis ban m nimewo telefòn li, a ki lè pou m rele epi. Pran selilè w. A ki lè pou m rele pitit? Epi. Ayayay. Jis ban m nimewo a pitit paske gason ayisyen. Ras papa m sa yo. Ki nimewo a? 514. 973. 74 67. 67, hein? Wi. M antre sou telefòn mwen epi. Aksyon. Mèt konte sou mwen pitit. Some nice trees, city ice cubes, city ice creams, eligible bachelor, $1 million bow. That's whiter than what's spilling down your throat. The fam, exterior like fish eggs, the interior like suicide wristwear. I can exercise you, this could be your phys ed. Cheat on the man. I know killers in the street with the steel to make you feel like chinchilla in the heat. So don't try to run from my ear talking all that raspy shit, tryna ask me shit. When my clear, they ain't gon' pass me shit. You should think about it. Take a second. Sure. Hey. Qu'est-ce qui se passe? Ça va bien, chérie? As-tu vu l'heure? Oui. Comment a été ta journée? Ça pourrait aller mieux. Qu'est-ce qui se passe là? Ou wè lè w sot travay lan la? Ou wè kilè l ye? Ah, chérie. Toujours aller, kisa? Toujou. Cheri, ou pa kite anyen pou m manje? Ou lontan pa t ka manje la? Sa? Frijidè a la wi. Sa w jwenn anndan l? Ah, yo goumen avè l. Hey. Allô? Oui, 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 c'est moi, oui. C'est qui? Oui, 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 c'est moi, oui. C'est qui? Je peux pas te rappeler dans ce numéro, oui? Non. Ok, ok. Je te rappelle. Ok, bye. C'était qui au téléphone? Ou wrong number, chérie. Ah, sa pran 5 minit pou di yon moun ke l twonpe nimewo? Chérie, mwen fatige, m fò repoze. Eh, eh. Gade m nan je pou di m ke moun sa ki sot rele la ou pa konnen l. Bon, ok. Ou wè m gade w, chérie, ou wè m gade w. M fò repoze. Ou p ap chanje, non? Tank je w chèch, kite se tèt ti gason. Sa ki mennen w isi menm, bebe? Monchè papa, m kontan. Ah, m tounen, papa. M kontan m vin remèsye w pou travay ou fè. Oh, oh, bebe. Hey, pitit mwen. Papa, oh, oh. Ou se yon bon bagay. Oh, oh. M kenbe manman vòlè a nan men. Ah. M kenbe manman chat mawon an nan pla men m. Te gentan konnen w t ap kenbe li. Men w te di w ap tounen, w ap pote yon bagay pou lwa yo. Eh wi, papa, m pa ka pa sèvi ak dyab la. Mete l, mete l. Ou ban m bon travay, fò m sèvi avè w. Fò m sèvi avè nou. Papa, m gon ti non pou ou wi, konsa. M rele w solisyon chat mawon. Ay konpè mwen. E m ap ba w kliyan wi. M ap voye kliyan pou ou. Ou mèt ale. Pa gen pwoblèm. Ou mèt ale. Mèsi anpil papa. Oh oh. M remèsye w. Ey. Mèsi anpil. An kenbe chat la. Mèsi anpil. M kenbe l. Wi. Ay lwa mi yo. Ah, m kwè nan sa y ap sèvi a mwen menm. M kwè nan sa m ap sèvi a, fout! Oh oh! Konbyen kòb li pote la menm? E nèg sa, nèg ki sèvi ameriken papa. Anbwaz, ou ko fè yon ide de sa m pral di w la? Yon ti grenn ki fèk tonbe. Ah. Tonnè papa. Sonje dènyèman m t ap di w ke manmzèl tèlman te kole nan kò m, finalman m te aksepte reprann bagay yo avè l. M santi manmzèl ap ban m anana pou Sizàn sèjousi. Jiska prezan nan stad soupson e ou pa gen anyen de palpab nan men w. Monchè, m te bezwen fè manmzèl yon ti plezi pou m te ka fè yon sòt avè l. M envite manmzèl sòti. Li di li malad, tèt l ap fè l mal, li pa pote l byen. Bon, bay vag. Vi ke manmzèl di m ke l pa pote l byen, dan la sware, vè 10, 11 è yo, debake ka manmzèl, m al fè yon ti tan avè l. Devine sa k pase. Ou jwenn manmzèl ap tranble yon lafyèv frison. Ah ah. Manmzèl pa la. Ou konnen l te ban m kle kay la. Wi. Manmzèl pa la frè. Monchè, m rele manmzèl apati de telefòn lakay li a. Ah, manmzèl pa reponn. M rele menm 10 fwa konsekitiv. Kin repons. Donk apati de la m sèten ke gon bagay ki pa klè la. Konvenki ke gon bagay dwòl k ap pase, donk manzè ap twonpe m, sa se si, sèten. Bon, fò pa kouri anbake konsa. Fò w prepare yon plan pou kenbe manmzèl la men dan le sak. La se ankò se stad soupson. Ou pa gen anyen de konkrè nan men w. Wi men, sa pa tante m non pli pou m kontinye avèk manmzèl. Ça ne vaut pas la peine. Monchè, Jan m wè bagay sa ap domine w la a. Gon sèten nèg ki rele Doc Mayer. Misye gen solisyon pou tout moun. Ou pa tcheke misye l ap fè yon ti limyè pou ou. Doc Mayer? Ah, yon ougan bagay sa yo ki. Monchè. Bon, sa bagay serye. E ranse m ap ranse monchè. Bagay ougan sa monchè. Monchè, men sa pou fè menm. On plan pou fè pou kenbe manmzèl la men dan le sak, lè sa a, w ap gen tout prèv nan men w pou lage rara. Panse sa vo lapèn vre? Wi. M t ap just kanpe la, m fini ak tout bagay epi that's it. Non monchè. Pa janm bay nouvèl. Non monchè. Sa e viktwa w ap ba li. Fò w kenbe li la men dan le sak pou fè l kite rizèz. Kote w pral la cheri? E ba ou yo, mete la. Bon se ou menm ki pral vwayaje wi. Oh, ou menm ki pral fè vwayaj sa. Paske la la m pa kapab ankò m ekere avè w, m pa kapab, m pa kapab ankò. M pa, oh oh. M pa kapab avè w ankò. Men. Yo zanmi, m ap dòmi w enpeche m dòmi. Nan dòmi m tande w di w ale, moun la w pa ka tande w di w ale. Sa lè w di w ale men. Maxime, sa w ap fè la? Kòman w fè la lè sa ou pa rele mwen? Sa w ap di konsa la? Mwen ka rele m monchè. Ou pa al travay jodi an? Men m pa oblije rele w, poukisa m oblije rele w si m ap pase wè w? Men ou toujou rele m lè w ap vini, ou ta rele m jodi an pou di m w ap vini. Men m pa obligasyon. Oh oh. Ann antre anndan n al pale. Wi men sa w gen pou di m nan, sa w gen pou di m ba w di m li la. Oh oh. Sa gen la? Se kiyès sa? M pa konnen l. M pa konn sa l ap fè la mesye an. Ou pa konnen m? M ka ede w menn. M ka ede w tou mwen menm. E mwen k la wi papa, sa k pase w? Jete w menn. Elsa, te panse m ta pral vin la, m ta pral jwenn bèl gason la. M pa wè anyen non. Ah, pa gen afè ditou nan legliz sa la. Oh oh, m sezi papa. Genlè fò n chanje legliz. Enben genlè sa wi. Ah, men vin jis la nou pèdi tan nou la. Oh oh, bay pa pale non. Bagay sa franchman fò moun reflechi. Oh oh. Mezanmi. Bon, vrèman la. Oh oh. Gadon yonn. Oh. Sa e pou mwen wi. Oh oh, non non, sa se pou mwen li ye. Oh oh, pou ou? Oh. Ou gen pou jwe l deja? Oh oh, mwen menm. Ou pa ka vin pran tout pou kont ou la non. Enben, nan wè sa. E la frè Masif, m ap prezante w bèl ti fidèl nou gen legliz lan. Ah, avèk plezi. Sè Elda, se le nouveau frère Maxime. Elda. Se Maxime. Enchante. Enchante, sè Elda. Sa se sè Marie-Claude, se frè Maxime. Enchante. Avèk plezi, sè Marie-Claude. Dezi m ap prezante nou ba sè yo, donk, wè jan w vle m te di w sa. Men sa fè lontan, Marie-Claude, ou nan legliz la? Bon, sa fè pa trè lontan la, sa fè konbyen tan, Elda? Sa fè apeprè. Nou fèk vini. Nou fèk vini. E vre? Oh, lontan kon m la. Nou nan menm bato an. Sa se byen di. Enben, nou swete w byenveni nan legliz la. Mèsi, o non de Jezi. E n ap mete w trè alèz. Mete w alèz. Non, non, m se yon nèg ki trè cool la, avèk frè Jude la, m kapab di w m gentan trè alèz. Nou byen kontan gen nouvo vizaj legliz la. N a gentan wè. N a gentan wè. Wi. Ok? Mèsi. Dakò. Enben, ok. Bon bagay wi, oh. Ah, e sa l ye. M kite w atè. Byen wi la. Que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous. Amen. Frères et sœurs, jodi a nou gen frè Maxime ki deside ofri lavi l a Bondye. Nou pral priye pou li, frères et sœurs. Dieu d'amour, Père éternel, si li la jodi a, se paske se volonte ou, Letènèl. Mwen kwè ke desizyon sa a, li pa vin de li, men li vin de ou menm, Pè etènèl. Tanpri, manifeste Espri Sen ou nan li, Pè etènèl. Pa kite dyab gen okenn pouvwa sou li, Pè etènèl. Nou remèsye w, Pè etènèl, paske ou pèmèt ke frè Maxime vire do bay tout, tout plezi lanmond sa a, Pè etènèl. Tanpri, Papa, beni tout moun lakay li, Pè etènèl. Beni, beni fanmiy li. Antre nan kè l, chanje kè l, Pè etènèl. Beni l sou le plan materyèl pou ke l ka ede èv ou yo avanse. Si n ap priye konsa, Pè etènèl, se pa paske nou bon, men se pa lagras e pouvwa Pitit ou. Amèn! Glwa a Jezi! Glwa o Sentespri! Dieu est plus fort! Ah, monchè, nou pral pran yon vè la. Sa fè lontan nèg pa goute yon bagay. Ah, kèk jou, wi, pa bon bagay. Ok. Ebyen, n ap tranke. Pou tout tan n pa wè a. Ya, hein. Pi, sa k regle menm? Quoi de neuf? Pa gran choz. Nèg trankil sèjousi. Epi, tout sa ou konnen m konnen yo ki te fin pase a, monchè, nèg poze. Ban m nouvèl Antonia non. Bon, sa k pase? Nèg kraze yon kite sa, ou konnen depi lè nou te fin gen prèv ke sa m t ap di w avan se te sa, bon. Nèg poze, bon, se osi m pa menm wè lè m ap mache nan lari a si fanm egziste menm. M pa bezwen di w. Oh, monchè, kounye a m sou yon lòt vwa, m chwazi yon lòt chemen. Ki chemen l ye la a? Ah bon, m chwazi vwa ki pi sur la. Gen youn ki pa sur nan tout vwa yo? Bon, m panse ke w konprann trè byen sa m ap di a. Si w vle pran pòz ke w pa konprann, donk, m ap fè gade w. M pa la non. M panse sa pran sa osi. Paske dan lavi, lè yon nèg fin fè tout jenès ou, w ap jwi, w ap rejwi, m panse arive a yon sèten moman, si w pa deside met lòd nan lavi w, lavi a ap met lòd nan ou menm. Se klè. M panse gen yon moman k rive fò w fè yon chwa paske w pa kab timoun tout vi w. E si w pa fè chwa sa a, m panse ke se tonbo w ap kweze a peti fe. Ki chwa w fè la a? Monchè, m konvèti. M konnen w ka twouve sa biza, men m konvèti. Kisa? M voye zam seri a. Ou fou! Kisa w ap betize menm? Bagay serye m ap pale avè w la a. Ou serye nan sa w di a la? Rete, yon ti grenn fanm ou jwenn anndan ou al la, ou bay, pale bagay serye non menn. Men ou se yon malad monchè. Men tande, tout sa n ap fè nan lavi a pa ka rezime a yon kesyon de fanm mesye. Lavi e nan fanm sa sòti mèt la. E vre? Dayè nou gen yon bagay ki pi presye nan mond lan, ke yo ba nou san n pa peye 5 santim pou li, se lavi. Antouka, mwen, m chwazi pou m vann nanm mwen a grand architecte de l'univers. Ankouraje, man. Kilè w panse fè sa la menm? Monchè, m gon komite k ap panse sou sa, wi. Ah, gon komite k ap panse sou sa? Antouka, m ta renmen komisyon an byen panse, wi. Cheri, cheri, poukisa w vire do w la? Pale avè m, kisa w gen cheri? Pale avè m. M pa gen anyen pou m di w non. Men poukisa w ban m do? Dabitid ou pa ban m do, kisa w gen? Ou konn egzakteman poukisa m ap ba w do. Men si m te konnen m pa t ap mande w. Sa n sot fè la? Ou kwè m di w bagay sa yo m pa ka, m pa ka fè yo ankò? Ki bagay sa? M te mande w chanjman, epi m pa wè m pa wè w ban m chanjman la. Cheri, se pa premye fwa n ap pale de bagay sa yo. Ou konnen pozisyon m pa rapò a pozisyon w ke w ap mande m pou m fè avè w yo. Se yon homme de Dieu m ye cheri. Men nan yon koup, nou dwe varye, nou dwe gen chanjman. Se yon pastè m ye cheri. Sa m ye mwen? Pa madanm ou m ye? Se madanm, se sa. Sa vle di kon se bagay ou konnen nou pa gen dwa fè l cheri. Pito gon responsabilite anvè tout moun n ap priye e anvè Bondye tou. Ou konnen gon seri bagay nou pa ka fè, nou pa ka konpòte menm jan a nenpòt ki moun ki dans le monde cheri. M dakò tout angajman w gen anvè Bondye yo, men ki angajman w anvè pa m? Men cheri, aksepte Bondye vle di ke aksepte kondisyon sa yo. Men m bezwen yon chanjman, m pa kapab ankò avèk bagay sa yo. Antouka, m pa gen anyen pou m di, m pral dòmi. Bòn nwi, mesye Bellegarde. Bòn nwi. Pa bliye fèmen limyè yo. Chemen Bondye a se pa yon chemen ki fasil cheri. Sa fè pati de responsablite nou. Pa bliye sa. Se madan pastè ou ye. Amen. Allô? Bonjour, ça va bien? Hey, ça va toi? Ah bon? C'est quoi la nouvelle? Tu m'invites à dîner avec toi? Ah, sa se yon bòn ide. Kilè n ap fè sa? Demen, demen nan maten, m ap okipe, nan aprèmidi m p ap fè anyen. Ebyen ok, donk w ap pase m yon ti kout fil epi n ap fè sa. Ok. Moi aussi chérie. Bye. Bye. Demen, demen nan maten, m ap okipe, nan aprèmidi m p ap fè anyen. Ebyen ok, donk w ap pase m yon ti kout fil epi n ap fè sa. Ok. Moi aussi chérie. Bye. Bye. Tu ne saurais imaginer à quel point je suis flatté d'avoir pu bénéficier de moments comme ça. Je t'en remercie beaucoup. Non, c'est moi qui te remercie. Si tu savais, il y a longtemps que je n'ai pas passé un bon moment comme ça avec quelqu'un. Mon mari, il n'a plus le temps pour moi. Il oublie que j'existe. Et s'adonne corps et âme aux activités de l'église. Comme si. Comme si. Comme si je n'avais pas besoin d'être bien baisée. Tu comprends? Je suis là pour toi, mamie. Mamie? Enfin, mamie, c'est une nouvelle façon de dire la chose. Un peu plus romantique. Tu sais, tout ça doit rester strictement entre nous. Ok. Personne d'autre doit le savoir. C'est promis. Promis? Ouais. C'est parfait. Ok. Merci pour le service aussi rendu la dernière fois. Non, sans être prétentieux, mais c'est dans mon genre. Ah, d'accord. Bon. Personne ne m'avait jamais servi comme ça auparavant. Alors, là, je commence à avoir un petit creux. Moi, j'ai un grand creux. Monsieur. Voilà. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Voulez-vous quelque chose à boire aussi? Non, je t'appellerai tout à l'heure. Merci. Merci. Tu m'offres la première bouchée? Avec plaisir. Bon. Sa n sot fè la te vrèman bon. Se vre? Antouka, m jwenn aswè a. M te di w m ap ba w bon sèvis. Antouka, pou sèvis sa, m jwenn li, papa. Ou renmen sa? Ou vide tout enèji m. Ou twouve pòz yo? Oh! Pou dat m ap tann pou m eksperimante bagay sa yo. Antouka, aswè a m jwenn. Ayayay. N ap pati pou katriyèm? Katriyèm? Oh! Mezanmi. Sa ou bezwen pete fyèl mwen vre papa. Non, e dènye, dènye a, dènye a. Eben, fò n depeche nou paske ou. Se sa. Yon dènye, yon dènye, yon dènye. Eben, ou gen sou ou menm ou kapab. Yon dènye. Cheri, ou pa di m kòman nòt ou ban mwen non. Pou nòt? Si se pou nòt, m ba w 10 sou 10. Ay, ay. Men ki pozisyon w te pi renmen menm? Pozisyon m te pi renmen? M te byen renmen kote m te sou ou a wi. M te byen. N ap kontinye eksperimante l? Oh, pou n pa eksperimante l menm. Ay, ay, ay. Men ki lè w te pi renmen bagay la menm? Ki bagay ou pi renmen? M te byen renmen nan taksi a yè swa. Kote polis manke bare nou. Ok, ok, ok. M te byen renmen sa. Men, e sa nan twalèt restoran an? Nan restoran moun yo, mezanmi. Ay, ay. Oh. Sa se yon bagay m te toujou vle eksperimante. E gras a ou menm, m vin eksperimante yo. M te byen renmen l tou. Sa w konn fè bri konsa? Ah cheri, pou bri an sa ou pa ka kontwole. Lè sou le coup de l'émotion, bri a se pou kont li l sòti. Ah, madanm nan fè bri, l fè bri, l fè bri. Ah, sa se pou bri cheri, m ap bouke fè bri. Oh, c'est quoi ça? Oh, oh! Papye sa w la. Pran plas ou. Pran papye a. Ou mwen ta bay pastè. Se papye motèl sa. Ou anvi divize legliz la? Non, ki bagay divize legliz la? Pran papye a. Non, non, non. Ou pa move entansyon. Ki move entansyon? Ban m papye a. Fò pastè a konnen Ou vle pran pran nan pastè a? Ki plas nan pastè? Ban m papye a. Men sa twò wi. Sa twò. Sèlda, ban m papye a Sèlda. Gade yon ti dam mesye. Let's start it. Cher pasteur, c'est avec regret et pitié que je m'adresse à vous sous le couvert de l'anonymat. J'avoue que c'est difficile à dire, je ne sais comment vous le dire, ni par où commencer. Vous qui êtes un homme si bien, si généreux et spirituel. Je suis dans l'embarras de pouvoir vous le dire, ces choses si décevantes et si blessantes. Mais je n'ai pas le choix. Comme il est mentionné dans la Bible, tu ne convoiteras point la femme de ton prochain. Ce passage de la Bible devrait se dire à l'envers par rapport à votre femme. Vous êtes en train de vous demander où je veux en venir? Hélas, je vais être direct. Figurez-vous que je trouve une facture d'hôtel qui tombe du sac à main de votre femme. J'imagine que le pasteur n'emmène pas sa femme au motel. Regardez à l'endos de la lettre. Vous verrez la facture et vous comprendrez. Bien-aimés dans le Seigneur, la prédication d'aujourd'hui est tirée de l'Exode 20, versets 14 à 17. Dans ce chapitre, il est écrit: Tu ne commettras point d'adultère, tu ne déroberas point, tu ne convoiteras point la maison de ton prochain, tu ne convoiteras point la femme de ton prochain, ni son serviteur, ni sa servante, ni son bœuf, ni son âne, ni aucune chose qui appartienne à ton prochain. Frères et sœurs, chers bien-aimés, l'infidélité est un virus qui empoisonne la vie conjugale. Il faut savoir gérer nos pulsions et ne pas céder à la tentation, chers frères et sœurs. Il ne faut pas céder, chers frères et sœurs. Il ne faut pas céder à la tentation, il ne faut pas céder à la convoitise. Car il est écrit noir sur blanc, tu ne convoiteras pas la femme de ton prochain. Amen. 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 Mon amour, comment tu vas? Très mal. Bon, kòman w fè renmen non konsa la? Se kounya m pral rele w la wi. Wi, toujou konsa. Ah, bon m di w. Di kote w ye la? M avèk yon patnè m la, m tou pre lakay ou a la. Disi 15, 20, 25, o pli 30 minit m sipoze lakay ou. Hum, ou mèt tou di m demen w fini. Pou jan m avè w la a. Sa w gen la a ki fè la a ou pi anvi bagay la pase mwen? Sa w gen, y ap fè w la ba w pase mwen, w blese w bezwen blese. M ap tann ou wi la mwen menm. Kòrèkteman m sou ou la a, m ap vin met devwa w pwòp. Serye, m ap tann ou. Ou wè ah, pa enkyete w, pa enkyete w. Ou wè tankou m di w m avèk yon patnè m la, m p ap ka rete, m ap vin sou ou kounya la. Sa toujou ap fè w tann menn. Ça va bien, toi? Oui, ça va bien. Tu deviens de plus en plus belle. Merci, c'est gentil. Au fait, je me demandais si vous connaissez pas un caméraman qui pourrait m'aider à filmer le baptême de mon filleul? Assurément, oui. Professionnel? C'est sûr, je peux trouver quelqu'un qui te donne un bon travail. Ah, ok, super. J'aimerais bien ça. En fait, ça serait pour la semaine prochaine. La semaine prochaine? Oui. Ah, ok, pas de problème. Eh bien, qu'est-ce qu'on fait? Je prends ton numéro. Oui, oui, ça me sonne bien. Alors, c'est dans le 514 234 234. 15 50. Est-ce qu'on a bien dit 514 234 15 50. 50? Oui. Ne m'oubliez pas, hein? Non, mais non, je vais pas t'oublier. Je vais t'appeler dès ce soir et puis je vais lui demander aussi de te contacter le plus tôt possible. Ok, parfait, ça me va. Merci Ok. beaucoup. Oh, frè Maxime, sa k pase papa? Apa m pa tande w, ou lage yon nèg pou mouri nan peyi a konsa menn? Wè, nèg la menn, m gad yon ti fim la. Wè, sa k sòti menm? Ok. Oh, ah, sa enteresan. E moun ou? Ah, ou menm ou twò aladefansiv ou menm. M vle di èske se zanmi w pou m ka fè yon rabè pou li nan pri a, pou m pa tiye l nan pri a? Men ban m nimewo li, ma rele l, m planifye sa avè li. Ok, tann yon ti moman. Tann yon ti moman, tann. Wè, ban m nimewo li, konsa ma rele li, ma planifye avè l. Ok. Ok. Allô? Oui, allô? Oui, bonsoir, vous êtes Marie-Claude? Oui, c'est moi-même. Excusez-moi de vous appeler à cette heure. Je vous dérange, j'imagine? Ah non, non, ça va, c'est correct. C'est Maxime qui m'a donné vos coordonnées pour le baptême de... Ah oui, oui, c'est vrai, oui, ça va bien? Oui, ça va bien. Écoutez, donc, on va avoir beaucoup de rendez-vous comme ça avant le week-end. Ok, oui, ça me sonne bien. Est-ce qu'on peut se voir demain au parc? Oui. En après-midi? C'est correct. Ok, donc ça me convient. Bonjour. Bonjour, ça va bien? Oui, ça va bien. Vous devriez être Marie-Claude. Oui, c'est moi-même. Je n'en doute pas une seconde. Comment vous avez fait pour me reconnaître? Il y a tellement de gens au parc. Ben, ça va sans dire que vous êtes la beauté incarnée du parc. Merci, c'est très gentil. Donc, vous êtes la personne qu'on m'a référée concernant le baptême du fils de ma cousine? Oui, ouais, effectivement, on s'est parlé hier soir. Oui. Je m'excuse parce que j'ai appelé trop tard. Oui, effectivement. Mais bon, ça va, ça va. C'est pour une bonne cause quand même. Ok, ça fait plaisir. Donc, moi, comme je vous ai dit, j'aimerais savoir de plus amples informations, comment vous fonctionnez et tout. Ok. Bon, on est une production, on travaille en équipe, Ok. mais spécialement pour ce baptême, c'est moi qui vais m'en occuper. Parce que je veux que ce soit un travail bien fait. Ok. Donc, je veux pas qu'il y ait de négligence des autres gars. Donc, et je voulais que ce soit quelque chose de grandiose, à la hauteur de votre beauté. Et c'est pour ça que je vais m'en occuper. Bon, Merci, c'est très gentil, encore une fois. Donc, si je veux vraiment quelque chose de très professionnel, hein. Ah, ne vous en faites pas, hein. Parfait. Ça va être parfait. Oui, c'est exactement ce que je recherche. Je veux vraiment qu'on mette l'emphase sur le fils de ma cousine. Ok. Et puis le parrain, la marraine et tout, la famille. Je veux quelque chose de très, très bien fait. Non, ça va être bien fait, je vous assure. Parfait. Et vous méritez quelque chose de spécial aussi. Merci. De grandiose. Merci. Ok. Et c'est quand, le baptême ? En fait, ça va être pour le week-end prochain, Ok. Dimanche. Mais de toute façon, on aura le temps de se revoir parce que ça nous prendrait d'autres rendez-vous. Je vous inviterai à prendre un verre, comme ça on pourrait en discuter davantage. Ok, il n'y a pas de problème. C'est pour une bonne cause, je veux que ce soit parfait, puis il n'y a pas de problème pour ça. Vous vivez... Non, je voulais dire... Quand j'appelle le soir, comme ça, je dérange la maison, les gens qui Oh dorment, non, j'habite seule, vous dérangez personne. Ah, encore mieux, parce que... Encore mieux. Non, je voulais dire, je dérange pas beaucoup de monde quand j'appelle. Ah, ok, non, non. Ah, ok. Vous dérangez personne, c'est juste moi qui habite dans la maison. Ah, ça c'est intéressant, ça. Donc, on s'appelle pour confirmer le tout? Tout à fait. Ok, donc, merci beaucoup. Ouais, c'est moi qui vous remercie. On Et puis encore une fois, excusez-moi pour le retard. Oui, ça va. Ça ne se reproduira plus. C'est correct. Ok ? Merci beaucoup. Ok, bonne journée. Bonne journée. Ou wè m kenbe pwomès mwen, m te di w m ap vini, ou wè m vini vre. M wè sa wi. Ou pa imajine a ki pwen m anvi w la aswè a la. M ap dòmi anndan la wi. Wi men nou ap vin la, e la n ap rilaks nou la nan salon an la. E ki bò n ap rilaks nou an? Yon ti bagay kanpe la vit vit la. E vre, eskize mwen, kanpe, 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 kanpe. M bezwen pale avè w. Sa k gen ankò? Kasi chanje. Kasi w te konnen e pa li menm ankò. Ah kantik sa w chante l pou mwen toutan. Se vre, mwen chanje. Mwen menm tou, m konvèti tou wi. Ah bon? Amèn. Wè aswè a la, se lapolis w ap rele pou mwen aswè a. Ebyen m ap rele polis tou wi s'il le faut. Eskize m mwen, kanpe la mwen. La, m pa konprann ou. W ap konprann mwen talè. Se Anbwaz w ap fè sa wi. Ala la voum avèk Anbwaz ou a, ki te mele m avèk Anbwaz ou an? Ok. Se jis sa ki te enterese w? M espere w ap ban m yon ti kous filo mwen. Ah, e de fou mwen bèl bagay ou aswè a, ok? Kisa? Kisa m wè la? Se yon etid biblik wi pastè. Etid biblik? Se pastè m pastè m pa enbesil tande. Tu ne saurais imaginer à quel point je suis heureux que tu répondes à mon invitation de ce soir. Le plaisir est pour moi. En fait, faut te dire que depuis notre dernière rencontre sur le parc, j'ai eu cette étrange sensation que la chimie passait déjà entre nous. Et j'ai décidé de marquer d'une pierre blanche ce soir. Ouais. Et je suis heureux d'être content que tu viennes ce soir. Moi aussi, je suis contente d'être ici avec toi ce soir. Ça va sans dire que une créature comme toi, une si belle créature, aime la musique, hein? Oui, bien sûr. Et quel genre de musique tu aimes? Bon, j'aime bien le compas. Ok. Ça tombe bien, puisque j'ai décidé ce soir de célébrer ça avec du compas love, justement. Oh bon? Ah ouais. Ça me sonne bien. Je vais te faire écouter une chanson de Milka. Tu vas adorer ça. Ouais, je te dis. Alo Anbwaz, se Solange, rele m tanpri. Se tou? Anbwaz, se Solange. M deja kite yon premye mesaj. Èske w ka rele m souvouplè? M gen yon bagay trè enpòtan pou m eksplike avè w. Anbwaz, se Solange. Èske w ka rele m tanpri? Anbwaz, se Solange. Toujou bwat vokal. Wi, alo? Alo, Anbwaz? Sa k pase ou rele m bonè maten an? Sa k gen la? Bonè? Bon m fè tout nwit lan m ap rele w, maten an m resi jwenn ou. Si l posib pou ou m ta renmen ou vin kote m lan. Non, m p ap ka deplase kounye a non paske m nan yon rankont avèk sendika taksi a la, donk m p ap ka deplase. Men sa w ap di m nan, di m li nan telefòn nan. Li ta vrèman enpòtan pou ou pou ou vin kote m. Sa k pase? Ou ansent? Ansent? Men non. Ou konnen ke, bon, m kite a mari m depi yè se nan yon chanm otèl mwen ye. M ta renmen pou n demenaje ansanm. Oh! Tu plaisantes? Demenaje avè w menm? Ret la. Non monchè. Non, fòk bagay la klè. Bagay la te gentan klè antre mwen menm avè w. Ke se lachè a nou t ap fè plezi. Donk, kounye la a, ou pa gen dwa ap melanje bagay yo. Ben, non monchè. Demenaje avè w la, bliye bagay sa. Negatif. Se konsa w wè l Anbwaz? Ben, prends ça comme tu veux. M ale Anbwaz. Ok. Oh, frè Maxime. Oh, frè Joël. Comment ça va? Ça va bien, hein? Mais oui. Kòman jounen an te ye? Eh ben, trè byen, gras a Dye. Trè byen? M kontan wè w, wi. Ebyen, mwen menm tou, wi. Monchè, ou tande nouvèl yo apa? Ki nouvèl bay madan pastè a ankò? Non, pa nesesèman. Kisa ankò? Ou wè Claude, Marie Claude. Ben wi. Bèl timoun, bon timoun de fanmi, epi kounye a ou te pran feeling tou. Di bagay yo. Men yo rèl monchè. Mwen di bagay yo. A monchè, a monchè, mwen di bagay yo. Wi, epi li t ap chèche yon moun pou filme oubyen wi filme batèm konsa pou li. Egzakteman. Montaj. Anbwaz. Egzakteman. Chofè taksi an. Wè, wè. A, devine sa k ap pase antre yo de a. Pa di m sa m sispèk la se sa. Jan w panse l la, se sa l ye menm. Kòman sanble? Frè Maxime, kòman sanble gase? Non, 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 se jis m wè sa fèt vit menn. Antouka, maten an m t ap panse a sa la, m pral pale avèk pastè an, epi kòmsa nou ta kapab fè yon rankont avèk komite legliz lan osijè de sitiyasyon sa, paske gen fòk gen yon kontwòl pli sere nan legliz lan pou nouvo arive yo. Paske otreman legliz la ap kraze. Sèvis la pral kòmanse la a. Ah wi wi se vrè. M ap wè w talè. Wi m ap fin li. W ap fè lekti la. M ap li yon pasaj la nan Egzòd la. Ok. M ap wè w toutalè. Ah se bon. M kontan papa. Ankouraje. Dakò. A byento. A byento mon frè. Dakò. Pòt legliz la fèmen. Kòman l fè fèmen? Genlè n twonpe jou. Enposib. Bonjour, sœur Elda. Oh, frè Joël. Comment vas-tu? Ça va, Claude? Ça va. Pourquoi vous n'êtes pas rentré? Pa wè pòt legliz la fèmen. Pòt la pa ouvri. Apa pòt la fèmen, sa k pase? M pa konnen, paske genlè n twonpe jou, enposib bagay sa. Men nan lè sa nou ta sipoze gen sèvis poutan. Men wi. Men èske te gen pa t gen okenn mesaj legliz la ki te bay kòmsi pa t gen sèvis maten an? Men, ou pa t gen telefòn pastè a? Eseye rele. Oh, se yon bòn ide wi, m gen telefòn misye, ban m eseye gade pou mwen. Se pa nòmal, nòmal. Wè, m ap rele pastè a. Ça va pas. Je suis tombé sous sa boîte vocale. Bagay la pi grav. Qu'est-ce qu'on fait? Genlè se pa madanm li, wi. Yo te kòmanse pale, wi. Oh non, non, je ne pense pas. Ah wi, non, m pa panse ke se sa, paske pastè a se yon moun ki trè solid moralman. M pa kwè ke l ap kite bagay sa yo afekte l a se pwen la. Bagay sa pi grav. Fò n ta pase lakay li pou n ta wè sa. Alò sa n ap fè la? Ebyen ok, ebyen n ap pase lakay li. Jodi a m pa fè bouch ou long non jodi a. M wè sa, w pa bezwen di sa. M santi sa tou. Ou ta ban m yon ti bèk cheri. Avèk plezi. Dat m ap fè l non. Jodi a se youn nan jou k ap rete grave nan memwa mwen avè w. Ou wè sa tou? Epi kòman aktivite deyò a ye? Ou konnen, menm aktivite yo, travay, fatig. Epi, sa k ap fèt? Mennaj ou, m pa konnen. Ah, Kèk tan m pa wè w. Travay, fatig, menm bagay yo, ou konnen. Menm bagay medam w ap pale m nan. Ki bagay w ap pale m nan? Non, ou menm m pa gen fanm? Ou konnen mwen sèlman m renmen cheri. Mwen menm sèlman? Non. Se te menm sèlman ou te renmen vre. M t ap fè w wè wi. Ah, ou deja ap fè m wè paske e ou menm sèlman m genyen cheri. Cheri, m pa vin pale de lòt fanm aswè a la. Ou wè aswè a la? Se yon bagay k ap rete nan souvni tou lè de la cheri. E mwen k pou di w bagay konsa, e mwen k konn sa m pral fè w. Hein? Ou pa konnen? Pa di m. M kache yon bagay pou m se yon bon bagay pou pitit mwen. Ou pral kontan. Pi kòman w twouve manje a menm? Oh, excellent. Wi. Sa merite yon lòt bèk ankò pou sa. Oh cheri. Oh cheri, yon lòt bèk ankò. Ou kwè m ap kapab? Non, w ap ban mwen, w ap ban mwen. M renmen lè w fè l konsa wi. Ou renmen sa? Anpil. M ap ba ou l konsa tout. Manje a vrèman bon wi. Wi. Men. Mèsi cheri. M panse gen lòt bagay ki pi bon k ap tann mwen toujou la. Kisa la? Nan chanm nan. Ou renmen chanm lan, hein? Ale non. M pa ka tann ankò non cheri. Ou pa ka tann ankò? Sa m pare pou ou. Dezabiye w, ou ret tann mwen. Relax. Pa mize non cheri. M p ap mize cheri, pa okipe w. Sa w la? Sa w manyen konsa? Ah, bagay ou a cheri. Bagay mwen. Mwen menm. Bon, ret la. A pa rad sou ou toujou. Kòman? Se ou k pral dezabiye mwen? Pale m de sa. Ay. Bon, sa w gen la a tann. Monte, monte, cheri. M pa ka tann ankò non. Sa w ap tann cheri? Ou poko janm ban m non tifi an talè. Ah, yon ti grenn ki rele Marie Claude, yon ti azizwèl w ap bay de kou bagay. Ti azizwèl w ap bay de kou? Yon ti sè levanjil ki bay sa. Talè, sa w cho konsa, ann poze, m ap ba w bagay la pa pou w li ye. Ayayay! Sa w cho konsa? Manman! Kiyès ki azizwèl la, hein? Frekan, chen, chen, malfreden, se konsa w ap ba li de mwen, frekan, w ap gade, gade. Konplo wi mèt la. Mwen te di w konplo pi fò pase wanga. E kò medam yo fè sou mwen yo bat mwen wi menn. Jiska prezan la menn. M ri fò kòt mwen fè m mal menn. M vale kòt mwen fè m mal menn. M pa bon menm menn. Ou anraje tou wi menn. Lè y ap di m bagay yo menn. Gen bagay ou pa sipoze di monchè. Monchè e pa fòt mwen menn. Fi a pa vle ban m anyen menn. M oblije kraze lòt la pou m ka pran bagay monchè. Monchè fanm kasi a patnè. Fè Marie Claude kache nou nan gadewòb la menn epi mwen menm kòm kreten map vide vant mwen menn. Tout sa wap di la yo, tout sa ou di moun di yo lòt la la ap tande w. Mwen kraze lòt la menn epi lòt la kache ap tande menn. Si Seigneur Jésus menn. Monchè ou konn sak pase la ou son apèl ke le Seigneur fè ou menm pou kapab vin sèvi l. Sa nou te pale sou li deja. Ah ben wi m sonje men kilè wap pran yon desizyon? Kilè w vle mete disiplin nan lavi w Anbwaz? M pap kache w menn. Fè m pa al legliz la menn, gen twòp sousou anba a menn. Kòman sa? Kòman w konprann menn? Solanj òganize avè m, m sòti avè l menn. Ou konn sousou yo rele pastè a ki bay sa menn. Misye fè prèch la sou mwen nèt menn. Oh, adiltè, adiltè, tu ne convoiteras pas la femme de ton prochain, epi de grenn je l kale sou mwen menn. Bon, ou konnen w nèg ki move tout bon menn. Ki fè ou antre nan legliz nèg la, pran madanm li, pran fidèl li tou menn. Non men, menm pou ryen, medam yo di m gen kriz gason anndan, gwo zòtèy ki gen anndan yo p ap sèvi avè yo. Anraje monchè. Men, M ap jwenn jistis mwen, wi. Oh, ah, monchè. Fò m pa ta rele Anbwaz sèlman, man. Kòman sa? Ah, monchè, vakabon k rele Dòk Mayè a, man. E misye ki fè konplo a, man. Yeah, monte tèt medam yo, fè yo kale mwen. E pa nèg ou t ap di m avan yè, ou t ap mennen m lakay li, ou t ap pran plezi yè. Wè, wè. Ah bon, misye k ap fè w konsa? Misye, man. Kilè w pran desizyon? Kilè w vle mete disiplin nan lavi w, Anbwaz? Monchè, m ap met disiplin nan lavi m lè m vanje ti vakabon ki fè m sa, man. Misye al monte tèt moun yo, man. Marie Claude se pa moun ki konsa, man. Kasi k ap, Marie Claude ap di m Kasi di l sa, sa, oh, misye di medam yo, men kòman pou yo kenbe m, sesi sela la, man. Oh, patnè w pran kou, man. Patnè w pran kou. Patnè w pran kou. Mwen eta w la, man. Pastè Bellegarde, passe. Comment ça va? Bien. Kijan w ye, sè Elda? Ça va. Èske w te ka fè yon ti monte pou n ta fè yon ti pale? Bon, kisa k rive konsa? Apa lotrejou nou vini legliz pòt la fèmen? Kisa k pase? Èske sa va? Ah, sa va. Non, nou jis pran yon ti tan la, m ap rekòmanse semèn pwochèn. Non, nou menm pase bò lakay ou pou nou wè sa ki rive, nou pa jwenn ou. Ou konnen m ap regle yon ti pwoblèm m ap regle la. Gras a Dye tout bagay ap anfòm. Men w panse ke dimanch pwochen tout bagay yo ap kòrèk? Oh, bien sûr, bien sûr. Men ou konnen si w bezwen pale, m la pou ou. Ah ben, sa fè m plezi ke w fè m konn sa. Pa gen anyen ou wè ke w pèdi ke Bondye pa ranplase l. Wi, absoliman. Donk, ke volonte Bondye swa fèt. Wi, e sitou konnen ke mwen la pou ou. Ok. Sa fè m plezi ke m konnen ou la pou mwen, sè Elda. Alò. De tout fason, ou gen lis manm legliz yo, epi non pa mwen sou tèt lis la. Eben, m ap rele w, sè Elda. M ap rele w trè byento. Eben, m t ap byen kontan. Ok, merci beaucoup et bonne journée. Eben, ok. Papa. Sa k genyen menm? M wè 2 kliyan devan la wi. Kiyès yo ye? Ah, 2 towo men yo kanpe devan la. Kòman sa 2 towo? Ah men fè yo antre non. M al dèyè yo pou ou. Ah, 2 towo. Men yo. Oh oh. Sa k gen la menm? Sa mennen nou isi? Oh! Rete. Oh! Oh! Bon, nou sa, kisa k mennen nou isi? Enben, sa k mennen nou isit? Bon van k mennen nou isit. Tande se ou k ap fè bon bagay, ou wè pou tout moun, alò nou vin wè sa w ka fè pou nou. Kòm ou gen solisyon a tout pwoblèm, alò nou vin wè si w ka wè solisyon pwoblèm nou. Sa di nou, nou sanble yon bon koup. E di nou ta renmen wè pou avni nou. Oh. Anplis w ap manke nèg dega. Kòman sa? E Onsi, vin a 4 la. Ann kite misye fè yon 4 pou n wè sa k ap fèt la. Petèt nan 4 la l ka wè sa k ap rive l la li menm. Men mesye dam pou m bat 4 la pou nou, fòk nou depoze 30 pyas wi. Jis pou bat yon 4 fò n depoze 37 goud? 37 dola. Jis pou bat 4 la? Pou m wè avni nou. Pou wè avni nou? Wi. Alò sa vle di si n depoze 37 dola, w ap wè avni nou nan 4 la? M ap wè avni nou. Kite misye fè lòbèy li a non. Ale non papa. Ann swiv li. Lòbèy li a. Depoze 37. Li pa menm konn kòman yo fè yon 4. Depoze 37 dola. Tande non. Anvan n depoze 37 dola, ki lwa w sèvi? Badèzile, anyole, ede sou ede sa, anyole. Tande, tande non menn. W ap konprann sa k ap rive w. E konsa w ap pran lajan moun deyò a menn? Se lwa sa a? E lwa sa a? E lwa sa a k ap pran tout moun? Kijan lwa w la rele? E pa m di w, m fout di w pa dezile, ayole. Mwen pa pran sa misye tande sè. Gade, sispann vòlè lajan. Gade, sispann gade vòlè moun, vakabon. Fè atè nou pa. Oh, mezanmi, sa k gen la? Sa k gen la, mezanmi? Oh, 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 oh.